Adriano, kòmsi e mwen ki pou redi w ankò pou di moun yo kisa pou yo fè pou yo ankouraje bèl travay sa ke n ap fè an? Oh wi, mwen t ap bliye di nou like videyo a e abòne ak chanèl la. Lè w fin peze bouton s'abonner a, peze ti klòch la, mete l sou tout pou w ka toujou resevwa chak dènye videyo nou yo. M ap tou fè nou konnen ke se meyè fason ke nou ka ankouraje bèl travay sa ke n ap pwodui an e konsa n ap pote plis epizòd pou ou chak jou. Merci mon chéri. Ale bebe, al fin abiye w e pa bliye pran bikini w paske gen yon bato prive sou plaj lan ki rezève pou nou e se la ke nou pral pase rès jou yo. Anfèt, si w dakò bien sûr. Bien sûr que je le veux puisque je suis à ta guise. E pa ou menm ki di w ale a, sa w ap fè la toujou? Rien, je m'en vais, à tout à l'heure. Yo, Rodrigo, sa k genyen menm, sa k genyen jwè? Poze wi bro, poze wi, e ou menm? Oh, apa e nan salon an w ye, kote Smeralda? Li anndan chanm li an, m te di l al chanje li paske talè konsa nou pral pran ti plezi lanmè. Pa di m ou poko fè sa m konnen konnen an Adriano? Non monchè, se pa sa ki nan tèt mwen la. Lesansyèl se konfime plas mwen nan kè li, m ap gen kont tan pou m fè sa paske fanm sa se fanm vi mwen bro. Mesye ooh! Jan Adriano pa konn kite piyay ale, sak pase w la menm bro? Yow, sa se fanm mwen menn, fanm vi mwen, fanm rèv mwen. Se pa yon bagay mwen vin pran pou m ale. Okontrè, se li ke m bezwen vòlè aprezan e m pa kwè pèsòn lòt fanm ap enterese m ankò ke li. Yow, e konprann ou pa konprann wi menn, m pa konn kijan pou m ta dekri fanm sa ankò menn. Se sa! Antouka, m pa t atann ak sa. Franchman, si yo ta di m Adriano damou, m pa t ap janm ka kwè yon bagay konsa. Antouka papa, bat pou w vini vit, paske m pa kwè m ap ka kontinye jwe wòl ou a ankò, y ap fini pa dekouvri ke se pa ou menm bro. Ah Rodrigo monchè pa fè sa menn, ou konnen byen ke jan n fè kou a la y ap difisil pou yo idantifye nou. M p ap rete twòp, madanm mwen pral sòti ansanm avè m la n a pale aprè. Ale non papa, n a pale pita. Ti grenn fanm sa sou plaj lan pa mal menm non brother, sa w wè? Yow, e li m ap plede gade depi talè a la wi menn, fanm sa vrèman rèd wi menn, sa n ap fè menn? M ap apwoche l avan oubyen w ap apwoche l? E konnen nèg sa yo pa konnen sa m ka fè yo. Gadon malpwòpte mesye ki kaka sa nèg sa yo ap pale de fanm nan la. Shit, m renmen jan manzè ap kadanse a wi menn, shit fanm nan rèd tout bon wi menn, mwen m rive, m rive bro. Ey, kote w prale frè? Sa se fanm mwen wi. Li pa yon ekran televizyon non mesye, m twouve nou pèmèt anpil wi, se mwen ki pou fè nou lave zye nou gadon kaka mesye. Esmeralda, vin jwenn mwen cheri, nou pap ret ankò, ann ale sou bato a. Bebe sa w ap fè m la, apa e danse w ap danse epi pil nèg ap gade w, bon, nou pap ka rete ankò non, ann ale, ann al sou bato a. Ou genlè jalou Adriano. Non non, pa ditou, mwen jis pa vle yo pale lèd ansanm avè w se tou. Erezman mwen gen yon nèg miskle ki ka kase bouch yo cheri. E nèg sa pa sèlman prè pou kase bouch non, li menm prè pou detwi pou ou tou wi cheri. Tu sais que tu es vraiment belle Esmeralda et je veux tout donner pour être avec toi pour le reste de mes jours. Merci mon amour. Oh bébé, gade yon bèl ti kote, gade yon resif. Ou ka al vizite l ansanm avè m? À quoi penses-tu mon amour? Esmeralda, ou konnen ke gen anpil bagay pou m ta di w, men mwen pa ta vle pè di w. Mwen prè a tou pou m fè kwakeseswa ki ap fè w plezi, depi se pou m posede w, mwen pa kyè pou m ta ofri kèlkeswa sa l ta ye an. Poukisa w ap di sa bébé? Se jis ke mwen pa ta renmen nou separe, paske se premye fwa mwen jwenn yon fi, san m pa pran anpil tan mwen tonbe damou li. Sa potko janm rive m oparavan e mwen vle w konnen ke. M pap pè di m, paske m deja pou ou mon amour, ou mèt kwè m cheri. Si w vle m ap kite w la pou w ka kontinye benyen, mwen. Mwen menm m ap monte bato a, mwen pral dèyè yon bagay. Pa ezite rele m si toutfwa ou ta bezwen yon bagay, oke bebe? Anfèt, m ap gen bezwen yon bagay wi. Oh wi, mwen bliye si pa gen savon ki disponib. Ban m kouri al chèche l, m p ap pran anpil tan. Sa w ap di konsa, Adriano? E nan lanmè nou ye wi, sa pou m fè savon an? Anfèt, m ka di ke sa m bezwen an gentan tou devan m nan. Aw! Aw! Wi Adriano, kontinye souse l pou mwen. Ay Adriano! Ay! Ow! Ay! Ay Adriano! Mete l pi fò! Mete l pi fò Adriano! Wouch! Oh bebe sa se telefòn ou k ap sone nan salon an wi. Wouch bebe! Non bebe se ka matant ou fòk ou al pran apèl la. Se ka matant ou, m pa vle nan pwoblèm avè l. Sa w genyen souf ou anlè konsa? Te kwè m te di w rele m lè w rive. Chat pran lang ou oubyen se lang ou ki okipe? Pase m telefòn nan bebe. Alo tati Suzy, kòman w ye? Sa se lè pou nou manje wi cheri, men pa enkyete w mwen pral chèche l pou ou, detan sa al abiye w. Oh non cheri poukwa sèt tèt? Pa enkyete w bebe, pa bliye ke ou se fanm pa m n ap toujou gen kont tan pou nou kontinye, e pa bliye ke pita fòk mwen mennen w fè on ti soti dakò? Oh damn, gadon vant fè mal. Oh sa w genyen, sa w genyen bebe? Sispann move, fè ti bo pou mwen epi w ap wè m geri. Sa w panse si nou fini sa nou te kòmanse an la cheri? Erezman lari an vid e sa t ap pi bèl eksperyans mwen. Esmeralda? Wi? Esmeralda, wi? Wi bebe, qu'est-ce qu'il y a? Je t'aime, je t'adore, je t'admire. Je t'aime aussi Adriano.